Mwen gen yon jèn fi mwen rankontre, epi pandan mwen rankontre jèn fi an, epi mwen di jèn fi an mwen renmen l, epi pandan m ap flannen l, mwen te fè djwit, mwen gen yon boutèy wiski nan men m m ap bwè, epi mwen gen yon gwo chèn lò nan kou mwen, yon gwo goumèt lò, epi m ap flannen dam nan, epi pandan mwen kanpe devan l, mwen fin ba l tout koze nèt, mwen fin bay tout som ki gen nan Bib la nèt kòman m renmen l. Epi lè l fini di w fini, li di ban m di w byen, ou pa ka vini entimide m pou ti kòb ou. Pandan w gen ti djwet, ou gen ti kòb, w ap fè rizib. E ekskize m dekspresyon, li di, tan pou m ta pran w met sou vant mwen, mwen ta pito pran yon chyen met sou vant mwen. Mwen di, a, mwen pa gen pwoblèm, si w renmen yon chyen, e mwen ka ba w yon chyen. Ebyen, byeneme m, jèn fi an prale lakay li, pandan l prale, e se yon leson pou tout jèn fi. Yon jèn fi pa janm joure yon jèn gason. E kèlkeswa moun nan, ou pa janm konnen, ou pa gade moun sou vizaj pou di moun sa ka malveyan, moun sa ka pa yon bon yon moun. Moun ki pi pwòp la, ka se li ki pi gwo malveyan. Moun ki gen plis kòb la, ka se li ki pi gwo malveyan. Sa vle di ou pa gade moun sou vizaj. Ebyen, byeneme m, pandan li prale, mwen tounen yon gwo mouch. Pandan m tounen gwo mouch lan, mwen rapousiv li pou mwen poze sou cheve l pou m al avè l lakay li. Mwen ba li yon obligasyon pou l al lakay li. Lè li rive lakay li pou mwen konnen chanm l ap dòmi an. Mwen fè l rantre nan chanm ni. Pandan mwen rive lakay li avèk li, epi lè mwen gade, li rantre nan chanm ni, mwen wè chanm ni, li ale. Nan aswè kon l fè minui tapan, mwen tounen yon gwo chen jòn. Mwen ale lakay li, mwen fè twa, mwen fè sèt kout jap nan chak piyon kay, mwen kite yon piyon mwen pa jape ladan l, epi mwen pase piyon kay mwen pa t fè jap ladan l lan, mwen pase lòt bò li ouvè. Lè li ouvè, mwen rantre anndan kay la. Lè mwen rantre, mwen twouve jèn fi an kouche, l ap dòmi an chemiz de nwi, epi mwen monte sou kabann nan, mwen dezabiye l, mwen retire kilòt sou li, mwen monte sou kabann nan, mwen kòmanse byen avèk li an chyen. Pandan m ap byen avè l an chyen, mwen souke l avèk pye devan m, epi lè li reveye, lè l gade, li wè se yon chyen ki sou vant li, lè l ale pou l rele anmwe, mwen foure yon pye devan mwen nan bouch li. Ebyen, byeneme m, pandan sa fin pase, epi kèlke tan, kèlke mwa pase, epi mwen voye kèk zanmi, epi m al pase sou katye a don, pou mwen konnen kisa k ap pase. Ebyen, byeneme m, lè mwen pase, yon jèn fi ki ansent, li pa konn pou ki moun l ansent, sèlman pandan l ap dòmi, li wè se yon chen ki sou vant li, se nan yon revelasyon l di l te wè chyen an, men l pa di se je klè. Ebyen, konsa li ansent. Paran l te gen mwayen, yo tou pran l, yo tou fè yon jan pou li, yo depòte l, yo voye l Ozetazini pou l ale. Ebyen, kèlkeswa sa w fè, Bondye ap gade l, Bondye pa kontan, Bondye ap pral ba w replik lan. Se konsa mwen jwenn avèk yon lòt jèn fi k ap soti legliz yon bon tan pase, epi mwen rele l pou mwen flannen li. Pandan m ap flannen l, li di m, A, yon jèn gason tankou w, e pa paske ou pa t ka mari m non, ou pa t ka mennaj mwen, men gade cheve nan tèt ou, w ap bwè, ou yon fason, ou pa ka jete boutèy tafya al konvèti. Bondye bezwen w, petèt Bondye ka fè wout avè w, epi ou ka vin mari mwen. Epi mwen di, O, kòman w di eta m nan? Sa vle di mwen sal? Li di, Non, mwen pa di w sal, tout sa l fè mwen konn si li preche m, mwen pa tande sa l ap di an, paske tout sa l ap di an, mwen wè se joure l ap joure m plis ke l pale m de Bondye. Paske m santi pale l ap pale m de Bondye an, se vèkse l ap vèkse m ke l pa dwe pale m de afè Bondye pou m al konvèti, gade eta m, mwen ta dwe chanje lavi m. Ebyen, byeneme m, mwen di w konn sa k pase, wè tout sa yo di a bon? Wè tout sa mwen di ou, ou pa ka tande mwen, ou pa ka konprann mwen, ebyen bon, mwen ale. Epi pandan l prale, mwen di w konn sa k pase, pa gen pwoblèm. Ou wè sa w di mwen an, aswè a, eskize m dekspresyon, mwen di aswè a w ap anba janm mwen kanmenm. Li di ban m di w cheri, si Bondye m ap sèvi an vle pou m anba janm ou, m ap anba janm ou. Men si Bondye pa vle pou m anba janm ou, mwen p ap janm anba janm ou. Epi li ale, pandan l prale, mwen tounen yon gwo mouch, epi mwen rapousiv li pou mwen poze nan cheve l pou m al konnen kay li. Lè m pral poze sou cheve l, byeneme m, epi mwen santi gen yon leman k pouse m, mwen pa ka kole sou cheve sèvant Bondye an. Epi pandan leman an pouse mwen, epi mwen kontinye fè wout avè l. Lè l rive lakay li, li annik parèt, li mete l ajenou devan kabann li, li kòmanse priye, lè l fin priye, li leve, li ale pou l al manje, mwen sòti, mwen ale. Nan aswè, kon l fè 11, 10 è edmi, mwen ale sou katye a pou m al wè jèn fi sa a ki te manke m dega pou m konnen ki sa l beze. Epi pandan mwen rive, Lè mwen rive, mwen twouve tout moun ap bay blag sou katye a. Pandan y ap bay blag sou katye a, mwen di, kèt, sa k ap pase? Mwen ale, mwen fè yon ti vire, m ap bwè tafya, m ap bwè wiski, m ap fimen sigarèt, m ap prale fè ale vini. Epi moun yo kontinye bay blag. Mwen ale, mwen fè yon ti tan. Lè mwen retounen ankò, li vin fè 11 è edmi konsa, 11 è pou 11 è edmi. Lè m parèt, mwen twouve moun yo kontinye ap bay blag. Mwen di, kèt, moun yo ban m pwoblèm pou mwen fè zafè mwen. Ebyen, byeneme, menm kote a, mwen tou pase yon lòd, kounye a pou lapli kòmanse tonbe. Menm kote a, lapli an kòmanse tonbe. Pandan lapli a kòmanse tonbe, epi tout moun yo kouri rantre anndan kay la. Pandan moun yo kouri rantre anndan kay la pou lapli, menm kote lè yo rantre anndan kay la, yo kontinye bay blag pi rèd. Pandan yo kontinye bay blag, byeneme m, menm kote a, mwen ale nan piyon kay la, mwen fè yon ekspedisyon, mwen pouse yon van nan piyon kay la, pandan van an kòmanse ap pouse, epi tout moun yo kòmanse ap baye, yo gen dòmi, y al dòmi. Pandan y al dòmi, yon bon ti tan, lè l fè minwi, epi mwen tande moun yo ap wonfle. Mwen tounen yon gwo chen, epi mwen ale, mwen jape nan twa piyon kay lan, lè m fin jape, epi mwen fè resèt pou piyon kay la ouvè pou mwen rantre. Pandan piyon kay la ouvè, mwen rantre kounye a pou m al kouche jèn fi anndan an, pou paske l te joure m. Lè mwen rantre, mwen twouve tout kay la fè nwa. Lè mwen twouve tout anndan kay la fè nwa, lè mwen rive nan chanm demwazèl lan, mwen twouve yon gwo limyè limen anndan chanm demwazèl la. Lè mwen voye zye m toupatou, mwen pa wè kote limyè a kole, sèlman mwen wè limyè a limen, men mwen pa wè. Mwen mèt te pèdi yon epeng anndan, m ap twouve l. Byeneme m, menm kote an, pandan limyè a limen, o, lè mwen gade, mwen wè jèn fi an kouche sou do. Pandan l kouche sou do, li gen yon chemiz de nwi blan, li gen yon kilòt blan sou li, epi l ap dòmi, bib li ouvè bò tèt li. Menm kote an, byeneme m, pandan bib li ouvè bò tèt li, epi mwen gade jèn fi an, epi mwen souke tèt mwen. Pandan mwen souke tèt mwen, fi a bèl, epi fi a gwo, li gen fòm koka, bèl bagay, li kouche sou do, l ap dòmi. Mwen di, en en, bèl fi sa a. Mwen p ap kouche l an chyen avan, m ap kouche l an moun. Lè m fini, m ap tounen chyen pou m fè l sote, pou m fè l wè li pa ka ranse avè m. M byen, ban m di w, moun k ap sèvi Bondye, li pa pou kont li, paske li gen syèl la k ap veye l lè l ap dòmi. E moun sa a, ou mèt te wè l al dòmi isiba pou okipe w, li p ap dòmi. Se vye kò a k kouche la, men lè nanm nan kouche anlè nan syèl la. Bondye beni w, wi. Ebyen, byeneme m, pandan li t ap dòmi anlè nan syèl la avèk zanj yo, Dye desann li pou l vin wè travay la. Menm kote an, pandan mwen tounen moun anndan kay la, mwen mèt te pèdi yon egwi m ap twouve l anndan an. Epi m di m pa pran presyon dyab, paske mwen pa wè limyè. Mwen di a dyab pa ka ban m presyon. Menm kote a byeneme m, mwen tounen, epi pandan m kanpe, epi mwen pral, mwen tounen moun, epi gen yon lide k di m, en en, plis ke l te joure m, se yon chyen pou mwen kouche l. Epi mwen tounen yon chyen, mwen tounen chyen, epi menm kote a m leve de pye m met sou kabann nan pou mwen retire kilòt sou li, pou mwen kòmanse pou m al byen avè l, pou paske l te joure. Menm kote m mete de pye m sou kabann nan, byeneme m, mwen pa wè moun. Menm kote a m santi yon men pase, li pran m anba vant, li leve m, li frape m atè, piw! Menm kote m tonbe, byeneme m, m anba chaplèt tou long, mwen pa wè moun k ap bat mwen an. M ap pran kou, mwen pa wè moun, mwen ap chèche kote pou m sere. Lè m ap chèche pòt mwen te pase pou mwen kouri, lè m gade tout pòt kay la miraye, pa gen kote pou mwen pase, pa gen pòt. Bondye beni w wi. Lè kounye a mwen pa wè kay kote pou mwen pase, mwen kouri, mwen rantre anba kabann nan. Lè m rantre anba kabann nan, lè m gade frenn ap vin jwenn mwen pou frennen m anba kabann nan, mwen kouri soti. Paske sèvant Bondye a tout anba kabann li gen sekirite k ap veye l. Byeneme m, lè m kouri rantre anba kabann nan, epi mwen wè frenn mwen kouri soti. Lè m kouri, mwen kore dèyè mwen, nan yon kwen kay la, nan piyon kay la, m ap pran chaplèt, m ap rele anmwe, m pa wè moun. Epi pandan m kanpe, epi Dye pale avèk fi an, li di l leve pou l wè sa k ap pase. Fi an leve avèk Bib li, epi li di le sang de Jésus. Li lage Bib la po sou senti m, tankou se yon fè l lage sou senti m. Mwen rele anmwe, menm kote m ap rele anmwe, se dam nan k pou te rele anmwe, se mwen k ap rele anmwe. Byeneme m, li gen yon tonton dam sa, lè l leve, epi li rale pòt li ouvè l, li di kite l sòti m koupe tèt li. Epi kote dam nan te kanpe, epi l ap li som, epi mwen menm, mwen rale yon bak kounye a, mwen pase tonton an lòd, paske m gentan wè moun k ap pale avè m nan, se yon moun menm jan tankou m li ye, paske anndan kay la, se sèl jèn fi a ki te konvèti, epi tout moun yo se payen yo te ye. Ebyen, plis ke se li menm sèl ki te konvèti, ebyen, syèl la te detache pou vin goumen pou li nan jou swa sa. Ebyen, byeneme m, menm kote mwen soti, mwen pase tonton an lòd, epi l ouvè pye l, epi l ap tann mwen avèk koulin nan, pandan l ap tann mwen avèk koulin nan, epi m pase men l lòd anlè a pou men l pa ka desann. Mwen bloke men l anlè avèk yon orezon, pandan m bloke men l, epi mwen kouri pase, mwen chaye l, mwen voye l sou do m. Epi sa w tande a, mwen tonbe kouri avè l. Pandan m ap kouri avè l, mwen pete pòt, mwen kòmanse kouri avè l. Kounye a, se mwen ki t ap rele anmwe, kounye a, e pa mwen k ap rele anmwe non, se tonton. pandan w ap rele anmwe sou do m. Paske men l sou do yon chyen, l pa ka desann. Byeneme, m ap kouri. Lè m rive nan yon kafou, mwen leve tonton an, mwen frape l atè, m pete senti l. Ebyen, l fini mò, senti fè mal. Men sèvant Bondye a, mwen pa t ka fè l anyen, paske syèl la te entèvni pou li. Byeneme m, kèlkeswa moun ki gen Bondye nan lavi w, kèlkeswa fòm Satan te pran, kèlkeswa fòm Satan te itilize pou te kapab defèt ou, men pliske ou gen yon moun ki pa janm dòmi, ou gen syèl la ki pa janm dòmi, ou gen yon kazèn, ou gen yon biwo, ou gen yon tribinal, ou gen yon avoka ki pa janm fatige, ki toujou kanpe pou ou, Satan pa ka fè w anyen. Men fò w gen lafwa. Men si w pa gen lafwa, ou mèt konnen, paske move zèspri an, lè l vini sou ou, li vini pou kont li, lè l vini l twouve w fò, l ap prale, men lè l retounen, konnen e pa pou kont li l ap retounen, l ap retounen avèk lòt konpayèl. Men lè l vini, fò l twouve ou an konsekrasyon pou Bondye, pou l pa ka rantre. Men si ke w te fin fè yon ti kou, ou rete nan griyen dan, ou mèt konnen lè l sèt retounen sou ou, y ap frape do w atè. Aswè a, priyè nou sot fè an, kèlkeswa fòm demon an te konn pran nan dòmi pou l te konn vin kouche w, pou l te lage maladi anndan vant ou. E konnya menm, ou mèt mete lafwa ke move zèspri sa pa ka kouche w nan dòmi ankò. Ou mèt gen espwa si w te priye avèk lafwa. Gen fi ki pa ka fè pitit, se pandan yo dòmi, yo wè yon gason vin bi avè yo ke yo chak lè nan dòmi. Lè w panse sa pa fèt, li fèt vre. Paske monn envizib chak swa, li gen demon ki sot nan monn envizib ki vin byen avèk fi sou tè sa. E gen fi, move zèspri a, demon an byen avè l e li menm konn ansent li menm. E li gen fi, move zèspri a byen avèk li nan dòmi, e spèm li lage anndan vant li an, kisa l fè? Li ba li enfeksyon, li ba l kansè matris, li ba l kis ovè, li ba l tout, li ba l fribòm, li ba l tout jan de maladi. E lè sa moun sa, li konn marye, moun sa pa janm fè pitit nan maryaj li. Paske move zèspri sa, li marye avè w nan dòmi. E gen moun ki kouche nan aswè, dèfwa nan dòmi, ki wè w ap marye, e pandan w ap marye a, maryaj la fèt tout bon vre. Men si w gen Jezi nan lavi w, Dye ka fè divòs la pou ou. Men si w pa gen Jezi nan lavi w, divòs la p ap janm fèt pou jis w al jwenn dyab ki te konn vin kouche w nan dòmi an. Byeneme m, e moun k ap sèvi Bondye fidèl, kèlkeswa fòm, dyab la te mèt pran fòm mouch, li te mèt pran fòm, kèlkeswa, gade, li mèt pran fòm krapo, fòm koulèv, li pa ka fè w anyen. Bondye beni w wi. Mwen gen yon jèn fi, mwen renmen l, pandan m renmen l, papa l se moun k ap sèvi legliz, papa l se yon dyak legliz, e moun ki di li remèt Bondye lavi l tout bon vre anndan legliz, e k ap travay, k ap travay pou Bondye. Pandan mwen antre anndan lakou an, mwen achte tout moun anndan lakou an avèk lajan. Mwen achte jèn fi an, mwen achte manman l avèk lajan. Manman an, mwen pran tèt li, mwen pran jèn fi an. Pandan mwen pran jèn fi an, byeneme m, ebyen, lè mwen rantre, li gen yon moun, men sou katye a yo pa konnen m. Men gen yon moun ki wè m ap fè rantre soti nan katye an, yo swiv, yo wè kote m ap rantre, epi moun nan konnen m kiyès mwen ye, li rele papa jèn fi an, li di mwen wè yon moun k ap pale avèk pitit ou an, pote siveyans, nèg sa a se yon nèg ki, jan w wè l lan, li pa ti po gason non. Papa di se vre, m ap swiv. Li di pitit mwen, pitit mwen, mwen pral pran l nan yon pa konprann. Epi li rele pitit lan, li di èske w gen yon moun k ap pale avè w? Pitit lan di wi papa mwen gen yon moun k ap pale avè m. Li di si gen yon moun k ap pale avè w, pa pale avèk moun nan lari, mennen l ban mwen. E lè w mennen l ban mwen, lè sa a moun p ap ka fè, p ap ka derèspèkte w, paske m ap konnen tout bagay, menm si yon moun ta di m yon bagay, m ap konnen mwen te deja konnen. E mwen di papa bonswa. Li di, mwen di l bon, pa pitit ou an te di pou mwen te vin kote ou. Mwen te vini. Li di, an se ou menm k ap pale a pitit mwen? Mwen di l wi. Li di ebyen pa gen pwoblèm. Li gade m anvan, li wè cheve m, li gade m anlè, li desann anba. Li di, ou gen Jezi nan lavi w deja? Mwen di, wi, se Bondye ki fè nou tout, wi, m gen Jezi. Li di, non, se pa konsa. Èske w pran Kris nan lavi w? Mwen di, a, bon pè, se Bondye ki fè nou tout. Si se pa Bondye, èske nou te ka la? Li di, se pa sa, èske w konvèti? Mwen di, non, m pa konvèti. Epi mwen di, li di, oke. Li di, bon, pitit mwen an di w ap pale avè l. Men m ap di w yon bagay. Al pran Jezi nan lavi w, ou pa gen pwoblèm, Bondye ka di yon bagay, e pa mwen menm k ap ret a pitit mwen an. Se pa frè l yo k ap ret avè l. Men m ap di w yon bagay, nan fason w ye a, fè yon ti chanje vi w. Mete w yon lòt fason. Epi koupe cheve w, Epi pa bwè kleren, pa fimen, epi al pran Jezi, remèt Jezi lavi w, epi pitit mwen an ka vin madanm ou, mwen prè pou m marye nou. Men si se nan jan w ye a, monchè, m ap di w yon ti bagay depi jodi an, koupe pye devan pòt mwen an, pa mete pye devan pòt mwen ankò. Epi mwen wont, epi mwen gade misye ki di m sa a, mwen di kiyès misye ye, pou misye di m koupe pye devan pòt li. Mwen pa gen pwoblèm, mwen ale. Mwen rele pitit li an sou telefòn, mwen di papa w fè m desepsyon. Mwen pa gen pwoblèm. Mwen di kisa papa w fè? Li di m papa m fè jaden. Mwen di ki kote l gen jaden? Li di m li gen jaden tèl kote. Mwen di a kilè l al nan jaden? Li di papa m leve depi 4, 5 è l al nan jaden. Mwen di a kilè l retounen sot nan jaden? Li di depi l 4 è papa m vini pou l al nan sèvis legliz. Mwen di l pa gen pwoblèm. Ebyen, a sa pa ka rete nou pale. Byeneme m sa tèlman manje m mwen pa dòmi. M ap veye jou pou m al atake papa a. Nan demen maten, mwen leve depi 4 è, menm kote mwen leve, m al veye papa a sou wout pou mwen bwote l, pou mwen toufe, pou mwen tchwe l sou wout lan, epi menm kote an pou mwen pran nanm ni. Menm kote a pandan m aprale, lè m rive mwen tounen yon gwo kochon, mwen kanpe anba yon rakèt, m ap veye misye. Pandan misye ap vini mwen kòmanse ap wonk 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 mwen anba rakèt lan, epi misye ap chante, l ap vini. Pandan misye ap chante l ap vini, mwen wè misye a distans ap vini. Distans pou misye rive sou mwen, mwen wè yon gwo boukan dife pase, men m pa wè misye. Bondye beni w wi. Chante a toujou rete dèyè, boukan dife a pase men m pa wè misye. Menm kote mwen di m pa ka konprann, misye t ap mache, li toujou ap mache, li pa janm rive sou mwen, men se yon boukan dife k pase. Mwen transfòme, mwen tounen yon chyen, m ale paske si se yon kochon, misye ka panse kochon an ka vin gate jaden l, mwen tounen yon chyen, m al kouche devan baryè a pou m veye pase misye. Mwen kouche, mwen kouche, m pa wè pase misye. Lè solèy kòmanse ap leve, lè m gade m wè misye anndan jaden an, l ap sèkle. Byeneme m, pandan misye ap sèkle, mwen di kèt sa k ap pase? Misye barak, genlè misye gen moun sou li. Menm kote m di misye gen moun sou li, epi mwen pran yon ti kwen nan jaden an, m ap bay misye kontwòl. Lè solèy kòmanse leve, byeneme m, lè mwen gade, misye ale anba yon touf zèb, li leve zèb lan, li rale yon galon dlo, sa vle di l mete galon an anba zèb pou l toujou fre, li leve galon dlo a pou l bwè. Lè misye fin bwè dlo a, mwen di a m tou pran w la monchè, mwen pa t ka pran w maten an, men kounye a m pran w. Pandan misye mete galon dlo a, mwen tounen yon koulèv, mwen file anba raje an, m ale mwen pwazonnen bouch mwen pou m al debouche galon an pou mwen pwazonnen galon dlo a pou mwen tchwe misye. Lè m rive kote misye te mete galon dlo a, mwen pa wè galon dlo atè a. Byeneme m, lè mwen retounen ankò, m al a distans, m ap veye misye. Kounye a mwen tounen. Mwen tounen yon wosiyòl, mwen kanpe sou yon tèt bwa, m ap veye misye. Misye tounen gade, pou Dye montre m l ap fè m fè rizib, misye tounen swaf ankò, l al pran galon dlo a menm kote a. Li bwè dlo. Mwen, kounye a, mwen make galon dlo a nan yon ti pye bwa. Mwen wè ti pye bwa a, se la misye mete galon dlo a, anba yon ti touf zèb. Mwen retounen, mwen tounen yon koulèv, mwen retounen, lè m retounen, m pa wè galon dlo a ankò. Mwen di, kèt, misye pa timoun non. Epi menm kote a, byeneme m, mwen retounen m ale. Mwen chante, mwen chante. Lè m gade misye mete manje nan dife. Misye mete patat nan dife avèk joumou, avèk gonbo. Mwen konnen manje sa yo kenbe cho. Lè yo fin bouyi, misye ale, li pran yon fèy bannann, li ouvè joumou an, li ouvè patat, epi li kite gonbo a nan dlo an, epi mwen di la m ap pran w nèt kounye a. M ale mwen tounen yon ti kolobrit danse, mwen pwazonnen tèt mwen, m ale pou m al souke zèl mwen sou manje yo, pou mwen pwazonnen yo, kon miche al manje yo, pou l tou mouri. Lè m parèt, byeneme m, lè m parèt kote manje a te ye t ap pouse lafimen an, menm dife, twa pye dife a m pa wè. Mwen pa wè manje, mwen pa wè anyen. Mwen retounen, mwen di kèt, m pa konprann, genlè misye, m pa konprann, misye gen, sa k ap pase? Mwen di oke, mwen konnen kote m ap pran misye. Kounye a lè misye ap manje, sa li m pa ka pa pran misye. Kounye a lè misye fini, midi kounye a misye al chita pou li manje, li pran san l, li priye sou manje l, epi l kòmanse manje. Pandan misye kòmanse manje, li kenbe yon moso joumou nan men l, epi li pran yon kiyè, l ap pran gonbo, epi li kenbe yon ti gonbo nan ti bwa gonbo a pou l manje, epi kounye a m tounen yon gwo mouch pou m al depoze sou manje an, pou mwen tou pwazonnen manje a. Lè m parèt, mwen twouve de men misye a vid, li pa gen manje nan men l. Pa gen manje nan men misye. Mwen di, kèt, sa k ap pase? Mwen ale. Mwen di, bon, pliske m pa ka pran misye nan sa yo, ki plan m ap fè? M ap planifye, mwen di m pase plan A, m pa bon, plan B, m pa bon, plan C, m pa bon. Kisa m ta fè? M ale nan yon ravin, mwen chita, m ap reflechi. Lè ap mache, pou misye ale. Misye kontinye sèkle. Mwen ale, m achte tafya, mwen retounen, m ap veye misye. Mwen pa wè sa m ta fè. Lè l vè yon lè, byeneme m, m wè misye ale, l rale yon bourik, epi lè sa l prale lakay li, lè m pa gen plan ankò, paske misye pwale, pa gen chans pou mwen ankò, pou m fè misye anyen. Misye rale bourik li, misye rantre kòd nan tèt bourik lan, li mare l, l al a distans kounye a, l ale a distans pou l al fè makout, pou l al fè chaj, pou l vit, pou l pran bourik la, pou l sele bourik lan, pou l al lakay li. Mwen veye misye, mwen demare bourik lan, mwen retire kòd la nan tèt bourik misye an, mwen pouse bourik la nan yon ravin fè l ale lwen, epi mwen mete kòd la nan tèt mwen, mwen tounen menm fòm bourik misye an, m al mare tèt mwen menm kote a. Kounye a la, misye vini, misye pran mwen, lè misye pran mwen, misye fin ranje makout, misye pran mwen, li sele mwen, lè l fin sele mwen, li mete mòbrit nan bouch mwen, epi l mete makout lan, li kòmanse ranje chaj. Lè misye fin ranje chaj sou makout lan, li mare makout lan, byeneme m, misye ale, li te gon ti gawòt gwayav nan men l pou l kale bourik lan, li di, en en, ou twò piti pou kale gason. Misye ale l koupe yon sèl bout maka ki kenbe nan men l. M di, kèt! Gen lè m gon bagay mwen pa tounen nan bourik misye a, mesye. Byeneme m, menm kote an, misye rale mwen, byeneme m, misye rale m, epi misye ap sòti avè m. Pandan misye ap sòti avè m, lè l fin sòti baryè avèk mwen, byeneme m, epi menm kote an, misye voye kòd la sou do mwen, mwen kanpe. Epi, men plan mwen, gen yon ravin misye pral desann, mwen gen yon plan nan ravin nan, m ap tou pete kou misye nan ravin nan, m ap tou vòltije makout lan, epi m ap tounen moun, m al fè wout mwen, mwen fin a misye nan ravin nan. Epi menm kote an, misye rale mwen, li mete kòd la sou do mwen, menm kote misye mete kòd la sou do mwen, epi misye ale nan baryè a, li rale yon kòd, li mare baryè a, li rale yon chenn, li pase l, li mete yon vye kadna, li di, le sang de Jésus kouvri baryè a. Menm kote l fin di le sang de Jésus kouvri baryè a, menm kote a l ale sou do mwen, li di, Senyè, monte avan, m ap monte dèyè w. Menm kote misye di Senyè monte avan, l ap monte dèyè l, misye pase pye l rwap, kote misye pase pye l la, depi kote misye pase pye l la, m anba chaplèt. Misye pran bò dèyè m pou pye a, se tok, se tok, baton m mache, m kouri, baton. M di, a, genlè misye sispèk se pa bourik li a, mesye. M pa kwè misye t ap bat bourik li a konsa. Misye pran bò dèyè m pou pye a, se tok, se tok, baton m ap kouri. Mwen mache, mwen mache. Gade, lè misye fin pran bò sa l santi li sansib, misye janbe nan lòt bò dèyè a. Baton, baton! Epi, lè misye rankontre avèk yon frè, epi frè a di, kounye a mwen oblije m ap kriye atò, dlo pa ka rete nan zye m. Misye, frè a di, ò, konpè entèl, se pa bourik ou ap kriye? Misye di, a, frè entèl li poko pran baton, kounye a l kòmanse pran bwa. M di, a bon, si misye bat mwen toujou, l ap tiye m nèt avan m rive lakay li. Byeneme m, ha! Se lè w nan Jezi w alèz wi. Nan dyab la pa gen anyen non. Se pase mizè wi. Al pran gwo pre, depanse kòb, depanse konbyen mil dola, al mete sou ou, epi w pa ka dòmi nan kabann ou pa alèz non. Men nan Jezi, avèk Bib ou senpleman, w ap gen viktwa. Alelouya! Avèk lapriyè w ap gen viktwa. Mwen m ta fè w pakèt rizib, sèlman nonm nan di. Je, gade, Senyè a monte avan, m ap monte dèyè do w. E lè m di w sa, Lesentespri monte m vre wi. Byeneme m, lè m ap rive sou bafon an, kounye a m di ou mèt bat mwen, dènye bat w ap bat mwen, m ap fin avè w la. Paske m pa ka pale. Epi lè misye pral rive sou bafon an, epi Senyè a di, ou nan konba wi sèvitè, chante non pou mwen. Epi se misye kòmanse chante, M ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris e Kris pou mwen. Byeneme m, pandan pou misye fin chante chante a, m ap desann bafon anba chaplèt. Epi misye pran m nan de bò kou pou m monte ti mòn nan. De bò kou, chaplèt nan tèt, nan kou, mwen kouri, mwen monte bafon an. Mwen di, mesye, gade dans ki m mete tèt mwen non. Byeneme m, mwen mache vit, mwen mache vit. Lè m rive lakay misye, kounye a misye, mwen rive. Bondye fè mwen rive atò. Lè mwen rive, byeneme m, kounye a misye, de, madanm ni vin ede l met atè. Lè yo fin met atè, epi mwen swaf. Mwen pa ka sipòte. De bò dèyè m anfle. M pa ka sipòte. De bò kou m ap fè m mal. Menm kote a mwen swaf, mwen di bon, kò l yon lè m ap tounen moun m al lakay mwen. Byeneme m, Senyè a di se ou ki te mete tèt ou la. Se ou ki ka retire tèt ou. Ebyen se menm jan tankou prizon wi. Se rantre jan w vle sòti si w kapab. Byeneme m, lè w lakay Senyè a, lè w al atake yon sèvitè Senyè a, se rantre jan w vle men sòti si w kapab wi. Rantre jan w vle, men sòti si w kapab. Byeneme m, Pandan m anba kòd lan, mwen swaf, m ap di si misye te vin mete yon ti dlo devan m mwen ta bwè. Li mete yon dlo sal mwen t ap mouye lèv mwen tèlman m swaf. Misye pa vin mete yon ti gout dlo devan m. Mwen di a misye sispèk se pa bourik li a sa. Misye mare m nan yon ti tè. Pandan misye mare m nan ti tè a, epi mwen kanpe la, je m ap gade. Misye fin manje, epi lè m gade, mwen wè kat moun ap vini. Epi frè entèl mwen vin ba w yon priyè. Mezanmi byeneme m, lè moun sa ap chante anndan an, chak kout beni swa Letènèl epi m santi kòd la ap sere kou m. Chak kout beni swa Letènèl epi kòd la ap sere kou m. Chak kout le sang de Jésus epi m santi kòd la ap tounen yon chèn nan kou m. Mesye, byeneme m, kòd la vin tounen yon chèn nan kou m. Yon gwo bout fè wi. Byeneme m, kote m nan chèn nan, m pa ka tounen moun ankò. Li vin, solèy kouche, moun yo ale. Kote moun yo fin ale, yon ti seren lapli kòmanse ap farinen, yen, yen, pa janm pase. Mwen fin pran chaplèt, m ap mouye lapli. Ey, byeneme m, w alèz nan Jezi, wi. E si w poko gen Jezi, pa panse nan Satan ka fè anyen pou ou. Si l te bon, m t ap rete ladan l. Kote m ye a m alèz. Byeneme m, lè mwen gade, m wè moun yo ale, lapli ap farinen, solèy kouche rive. Tout sa m fè pou m tounen moun, m pa ka tounen moun. Mwen fwote kò m atè, m pa ka tounen moun. Kounye a lè m wè m pa ka tounen moun, tout sa m te gen pou m resite, mwen resite tout, mwen pa ka tounen moun, mwen di bon, gade kote m mete tèt mwen. Kounye a pou m rete bourik pou nèg sa ap bat mwen chak jou konsa? Pou nèg sa ap monte m chak jou konsa? Hey, bon, m p ap fè anpil tan. Pou nèg sa ap sakaje m chak jou konsa ke chaplèt? Byeneme m, mwen pase tout nwit lan. Se jou sa m wè kisa moun k ap sèvi Bondye. Gade, ou wè ou menm ki nan Bondye, moun ki pa gen Bondye, li gen richès, li gen gwo chato, li gen gwo oto, li gen, gade, li gen konbyen tè, li vwayaje lè l vle, li di w li bwè, li manje ann Ayiti, lè l bwè dlo Ozetazini. Gade, se ou k alèz la, tande. Se ou k rich lan. Pase lè w ap dòmi, gade syèl la deplase pou vin veye kay ou. Byeneme m, pandan mwen rete, m ap gade lannwit sa, lè m gade yon nèg ki pa menm gen lajan, lè m gade chèf ki ap veye kay misye, seri de gwo zam kouwone tout kay la, pou lesyèl montre m kote k gen pouvwa, se nan Bondye k gen pouvwa. Chèf ap veye kay la tou wo. Mwen di, bon, mwen pa ka konprann sa k ap pase la. Epi je m ap gade. Byeneme m, mwen la tout lannwit la, lapli ap farinen. Lè l pral jou, lapli a pase. Lè l jou, misye pran m ankò, li sele m, li monte m ankò pou jaden. Byeneme m, lè misye pase pye sou mwen, mwen pa konnen si e Bondye k pale nan konsyans li pa bat mwen menm jan ankò. Si l pase m yon kout baton la, l al pase m li pi devan nèt. Epi mwen mache vit, mwen mache vit. Lè m rive, misye lage m. Lè misye lage m, byeneme m, epi mwen ale, mwen antre nan ravin nan. Epi Bondye di, pou tout sa w te fè yo, m ap montre w se mwen k Bondye. Epi menm kote an, mwen kòmanse repete pawòl, m ap tounen moun. Byeneme m, lè m fin tounen moun, tout bout anlè m tounen moun, de pye m pa vle tounen moun. Mwen ret ak yon lake la, mwen, de pye m bourik, lake m pandye dèyè m. Mwen di, mezanmi, kòman m apral fè? Kòman m apral rantre nan bouk? Kòman m apral ye? Epi mwen gade, m ap kriye, dlo pa ka rete nan zye m. Epi mwen fè yon ti chita. Mwen chita sou lake m. Epi yon menm kote a, Senyè a di, m ap fè w tounen moun, wi. Epi menm kote a, byeneme, mwen resite yon pawòl ankò. Li gen yon pawòl ki vin nan tèt mwen, mwen resite l, epi m tounen moun. Tout pye m tounen moun. Epi byeneme, menm kote a, m leve, m ale. Lè m leve de bò dèyè m rèd. Mwen santi m pa ka mache, mwen tankou se yon fi ki fenk sot fè kouch nòmal, ki pa ka mache dwat. Se konsa m ye. Lè m rive, m ale, men m ale jwenn yon gran sè m. Mwen di l konsa, mwen sot nan yon bal yèswa, pandan m sot nan yon plèzi, yon goumen leve, mwen leve kouri, mwen tonbe tout dèyè m kòche, pou l fè yon dlo cho pou basinen dèyè m pou mwen. Byeneme m, pandan m kouche sou vant, epi sè m nan ap basinen m, epi li di mwen, mwen pa sa e pa mak grave ye, sa e mak kout baton wi, ou te nan goumen. Mwen di si w pa kapab ou mèt kite m. Epi menm kote al chèche moun pou manyen m, lè moun nan ap manyen m byeneme m, li di w te fè aksidan machin. M di non m pa t fè aksidan machin non. Epi m pa ka pale koze a. Epi m manyen, lè m fin manyen byeneme m, lè m fin manyen, Lesentespri kraze tout zo m. Lesentespri brize m, pase pou l montre m se li k ka kraze zo. Byeneme m, lè m fin bon nèt, epi sou 2 semèn, mwen di pou sa miche fè m nan, fò m fè l peye l kanmenm. Nèg ki nan Satan pa gen kote nèg sanwont konsa non, Satan. Satan pa gen nèg sanwont konsa non. Byeneme m, pandan. Pandan m di fò misye peye m sa. Byeneme m, epi mwen leve, mwen abiye, mwen fè yon ti sè m ranje cheve m pou mwen, pandan l fin ranje dread mwen, epi mwen grese yo, epi mwen aranje m m ale. Mwen pran men m andeyò a pou mwen. Lè m rive, m ale nan lakou a, m pa janmen nan bò misye a non. M al teke mab avèk timoun, mwen pote jwèt pou timoun yo, m ba yo kòb. Pandan m ap teke mab, misye sot nan jaden, li vini, li fin benyen, epi madanm ni ba l manje. Pandan madanm ni pote manje ba li nan yon kouvrepla, li chita, li fin priye, epi li kòmanse manje. Epi madanm nan di, "Frè blan, ou p ap manje?" M di, "Non, m pa vle non." Epi m ap veye misye, epi m di, "Kounye a m pral pran w." M pa di moun m ale non. M fè yon ti vire, mwen ale dèyè yon ti rakèt lèt yo nan yon koridò, mwen tounen yon gwo mouch, mwen vin pou m poze nan yon kiyè manje, pou mwen kraze misye. Kounye a la m pa ka pa pran misye. Menm kote m tonbe nan kiyè manje a, tchoup, misye pase men l pou l pran m, pap, pou l kraze m, pap, m tonbe. Lè m wè misye ale, li pase pye sou mwen, pap, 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 m antre anba chèz la. Epi m souke zèl mwen anba pousyè, m sere. Lè misye chache m, li pa, m di m t ap montre w. Epi byeneme m, menm kote a, mwen sòti, mwen veye misye, m sòti, m ale, mwen tounen moun. Lè m tounen moun, mwen siye kò m, mwen parèt, mwen pran yon chèz kounye a, m pa pè misye. Mwen di fò m konnen sekrè misye genyen. Èske se nan Bondye l sòti? E mwen di jodi a sòf ke mwen kontinye oubyen m manje misye. Epi m chita devan misye, m di, Pè, yon ti koze, yon bagay m vle mande w wi, yon ti kèsyon. Li di depi se bagay ki soti nan Bondye, m la pou m reponn ou tout. Li di Bondye ap ban m pouvwa pou m reponn ou tout sa w ap poze m. M di, Pè, ban m di w yon bagay. Pale m de moun konvèti sa yo ki toujou ap rele Béni soit l'Éternel, le sang de Jésus. Mwen di, ban m di w yon bagay. M wè moun sa yo, èske moun sa yo gen yon pwen sou yo, tankou i di pwen, kòman pwen an? M di non, tankou lannwit oubyen demon pa ka fè yo anyen. Li di, kòman pwen? M di non, tankou èske, tankou nenpòt fòm yon demon pran, m wè l pa ka fè moun sa yo anyen. Li di, an bon, kounye a m konprann sa w vle di. Li di, pitit gason m, m p ap sere di w, wè nou menm, Bondye n ap sèvi a, li ban nou pouvwa, ou tounen bourik, n ap monte w, nou bat ou, ou tounen mouch, n ap kraze w. Byeneme, m di, a, misye te konnen se mwen li t ap bat la. Hey! M di, misye te konnen mwen li t ap wonfle a, tande. Byeneme, m leve tou wont m ale, mwen kite misye, m pa janm mande l ki dòk ki sele l ankò. Ebyen, ban m di w, moun k ap sèvi Bondye, li gen de pafwa, ou konn wè, pastè konn kanpe sou chè konsa nan legliz, l ap preche, li repete yon bagay, bagay la fè diyèl apre prèch la wi. Frè a di, sè a di, se ou k te konnen koze m, se ou k ta di pastè a sa. Pastè a pa t menm konnen koze moun nan non. Lè Dye ap sèvi avè w, Dye fè w di bagay, pou ènmi an sezi, pou l konnen tout sa w t ap fè w te konnen l, poutan w pa t konnen anyen non. Se Dye menm ki fè sèvitè a di l, men sèvitè a pa t konnen se mwen l t ap bat la. Plis ke se le Sentespri de Dye ki t ap aji lejou li te fè tout sa yo. E menm Dye ki t ap aji an, se li ki vin ban m repons la. Gen de bagay k ap fèt nan lavi w, se Dye ki vin fè l pou ou wi. E pa ou k fè l, paske w pa t gen fòs pou te fè l. Se Dye ki vin fè l pou ou. Ebyen, byeneme, m ap di w byen, kèlkeswa fòm, ebyen, lè m vin chèche pou mwen konnen Kisa k pase? Ebyen kisa miche gen? Si miche gen 5 bèf, kote bèf li fè pitit lan, premye rapò a, li di w premye bèf sa se pou legliz. Nan lamwason li pran yon bèf li pote l legliz. Miche gen jaden an, nan rekòt lan, se pou l pote ladan l nan legliz. Pou ki rezon? Li di w gen moun ki grangou legliz lan. Si l ap separe yon ti gode bay chak, li p ap kapab menm si l pote l bay pastè a, pastè a konnen moun ki vin prezante sò yo devan l pou l di moun, li ka di moun sa menm gen yon 10 gode bwa la pran 5 ladan l. Li toujou pote legliz. Ebyen, lemonn envizib pa ka kontrekare moun sa. Ebyen, ban m di w byen, kèlkeswa fòm ènmi an pran, e m ap di w byen, wè semèn kwazad sa, kèlkeswa moun ki ta vin depoze nan kwazad sa, m ba w sa kòm defi, te gen yon pwojè, al kontinye pwojè a pou m wè si dyab ka kanpe devan w. Li pa kapab. E m ap di w byen, gen anpil moun ou wè k pa beni. Kòman, kòman? Moun nan legliz, moun nan ap travay, moun envizib tankou moun ki nan lari, Satan di w mwen pa gen avè l, paske m touche sou li e mwen fè, mwen peye sou non l. Kòman? Nan monn envizib, lè dyab reyini, lè tout espri yo reyini, yo chèche konnen ki moun k ap travay pi gwo kòb. Konbyen kòb moun sa touche? Kilè l touche? Chak kilè l touche? Chak konbyen jou l touche? Chak konbyen fwa? Gade, konbyen kòb yo peye l? Epi gade, le monn envizib mete tèt yo ansanm. Yo di, wè nèg sa li ban m pwoblèm, mwen menm mwen pral kraze l. Yo kounye a yo kòmanse fè ofrann sou non w. Yo kòmanse fè dim sou non w. Ou fè 5 vwayaj anbasad al dèyè viza. Gen moun ki twouve viza, e pa paske moun nan priye pase w non. Men, gon bagay ki manke. Paske ou kite, ou bay moun envizib yon tou vid sou ou. E kèlkeswa moun, m ap di w byen, menm lasentsèn, m ap di, premye dimanch w ap pran lasentsèn, moun envizib ap bay sentsèn tou. Sou do ki moun? Sou do kretyen yo. Ou pran, ou pran sentsèn nan avèk ògèy, ipokrizi, lahèn, ou te fè yon peche, ou pa t al mande Bondye padon. Avan ou te pran pen sa, ou te pran ven sa, ou mèt pase tout ane a, ou mèt kwè ou pral peye sa. Nan maladi, nan soufrans, gade, ou pral gon tèt kase pou jis mwa sa fini. E, tèt kase sa, gade, ou pral depanse kòb. Gade, ou te rete, te gon sèvis legliz lan, tout moun t ap vin depoze, men w te sansib pran yon anvlòp pou t al peye. Mond envizib gentan pase anba l peye l pou ou. Lè èspri sa vin peye l pou ou, gade, wè kòb ou pa t bay la, ou pral bay li nan lopital. E si w pa t nan, si w pa gen Bondye menm, menm nan bòkò a pral bay li. Menm nan bòkò. E si w pa bay li nan bòkò, ou gen pou bay li menm nan sèkèy. E nan sèkèy la pa dou non. Nan sèkèy la pa dou non. Paske lè w nan sèkèy se Satan ki tiye w, ou pa pran mò Bondye, li di w byeneme m. Je w ap gade fanmi w k ap kriye. Je w ap gade pitit ou k ap kriye. Je w ap gade moun k ap kondwi w. Epi ban m di w byen, bèl bagay lan, èdmi tiye w la li k ap pote kouwòn ou ankò k ap pote w ale nan simityè. Èdmi k pran w nan wi, li k ap pote kouwòn ou k ap pral pote w nan simityè. Li pa dou, men lè w mouri nan Bondye, ou ale avèk kè ouvè. Gade, ou ale avèk yon kè kontan, ou ale avèk yon jwa. Paske w konnen èdmi ou pa gen mizè w pral pase, ou prale tou, tou dwat al jwenn Senyè a. Ebyen, byeneme, m ap di w byen, aswè a, jèn fi, jèn gason, moun k ap jere yon fwaye, gade, pa gen anyen nan Satan. Al nan sen, sen pa ka fè anyen pou ou. Al rele, al limen balèn, balèn pa ka fè anyen pou ou. Al bay mayi griye, li pa ka fè anyen pou ou. Menm mayi griye a li k ap fin avè w. Paske menm dyab w ap bay manje a, se li menm k ap vann ou pou yon gout kleren. Men Bondye w lan, li p ap vann ou ni pou lò, ni pou dyaman, paske li gen tout deja. E aswè a m ta vle di w, si w ta vle fè yon pi bon zanmi, si w ta vle asire lavi w, ou ta vle kanpe dwat kote w ta dwe kanpe, vin kanpe anba zèl Jezi. Ke Bondye beni w.